Bon, 7 fevriye a se yon lòt bagay li ye. Sa vle di nòmalman, nou menm, kòm militan angaje, k ap swiv jan bagay yo ap pase la, jan politik la ap fèt la nan peyi a, nou menm n ap obsève e nou menm tou n ap pran nòt tou. Pase 7 fevriye a se yon lòt bagay li ye, pase yo te di e manda Jovenel t ap bat 7 fevriye 2022, ebyen kòm Jovenel mouri, ret gen yon premye minis la, se pa yon twit yo te mete, yo te di 7 fevriye, ebyen 7 fevriye manda Ariel fini nan peyi a. Bon, nou nan Montana. Bon, non sèlman se yon viktwa pou jenès la, se yon viktwa pou pèp ayisyen, se yon viktwa pou peyizan yo, paske lè w gen jan de tip de moun sa yo, ki non sèlman ki antre nan administrasyon leta pou vin pote yon lòt chanjman, yon lòt touch nan leta a, paske jan leta a ap degringole a, nou bezwen de moun konsa tankou Fritz Alphonse Jean pou pote yon lòt amelyorasyon nan leta a. Bon, non sèlman se twit blan an te mete l, se twit pèp ayisyen ki pral retire l. Lè m di twit pèp ayisyen an, se mobilizasyon ki pral retire asasen kriminèl sa nan tèt primati a. Pase e pa anyen l ap regle. 1, li moute gaz la nan kò a pèp ayisyen. Li toujou kenbe stil dola a pou l non sèlman pèp ayisyen pa ka twouve dola a. Jodi a, nòmalman, se mobilizasyon, pèp ayisyen prepare nou, pase jodi a la, Ariel pa ka ret nan tèt a peyi a, pase pa gen anyen l ap regle. Tout sa l fè se pou blan yo ye, men li pa fè pou anyen pèp ayisyen. Nou menm n ap pran lari a, pase pa anyen l ap regle pou nou la. Se travay a blan l ap fè, enperyalis domèstik la, se pa anyen l ap regle pou pèp ayisyen. Gaz la toujou moute gaz la nan pèp ayisyen, dola a toujou rete nan men boujwa salòp yo, jodi a la pa gen anyen, pase nou menm pèp ayisyen se mizè li ye, li pote pou nou, se ensekirite li pote pou nou, pa gen anyen, se lavi chè Ariel pote nan peyi a, jodi a pa gen anyen. Se mobilizasyon pou n dechouke Ariel nan tèt a pouvwa li. Bon, Ariel ka bouke di sa, men Ariel konnen ke non sèlman konstitisyon an pa ba l dwa, pa ba l prerogasyon pou l vini, pou l gen sa yo. Non sèlman se yon prezidan pou ki konvoke pèp la nan eleksyon. Pou ki chita ak tout sektè pou ekri yo nòmalman, pou di yo sa nòmalman pou eleksyon. Ariel konnen se yon bagay ilegalman l ap fè l. Paske li pa gen kenn dwa pou l fè jan de bagay sa yo. Jodi a, si pèp ayisyen antann yo, yo sipoze bay Ariel yon pate cho.